Hi guys, kòman nou ye? Se mi, la Bataillante, mwen tounen nan kay la pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl sa, m ap di ou byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini ou tounen ankò. Mwen kontan wè w. Zen sa, se yon zen k ap fè aktyalite sou entènèt la. Mwen gen anpil moun k ap mande èske se vre, èske li ansent, èske li nòmal, èske li posib pou li ansent. Sa jodi a, nou pral konnen. Jodi a, nou pral pale de Lil Nas, de son vrai nom, Montero Lamar Hill. Ok? Ti bonòm sa, se yon ti bonòm k ap fè aktyalite sou entènèt lan. Nou konnen se yon Black American, li fèt Georgia, ok? Li fèt Georgia, USA. Li fèt 9 avril 99, se yon timoun a laj de 22 ans, ok? So, lè li vle, li sekwe entènèt lan. Lè l vle, li di entènèt lan, souke kò, souke kò, souke kò, souke kò. Se yon jenòm ki te konn struggle nan vi li, ki te konn gen ti pwoblèm, men li, an menm tan, li te gen talan li, ok? Li te gen talan, men li te toujou gen rèv pou l te vin devni yon chantè, men malgre li te konn ap rankontre de difikilte nan lavi li, li pa t abandone, li pa t dekouraje, li te kwè nan rèv li. E jiskaske nou vin dekouvri li, ok, nan yon mizik li fè ki t ap fè gwo hit an 2019, ok, an 2019, li fè yon mizik ki rele Old Town Road. M pa ka chante li jis pou m pa pran copyright. Li di, an, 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 an. Mizik sa, lè Lil Nas soti li, tout moun se yon sèl mizik, granmoun, timoun, li kòmanse fè debi li. Mizik la tèlman rive sou yon seri de moun, li vin jwenn Billy Cyrus ki se papa Miley Cyrus, ki vin featuring nan mizik la. Oh, oh, se lè sa moun yo kòmanse wè gen talan, pakèt bagay ap fèt an 2019, epi tout moun ranje kò yo. Lè w ap gade pou wè ti nèg la, yon bèl ti gason nwa, yon bèl timoun, bèl ti gason nwa, bon, se pa moun ki pou nan laj mwen, mwen m fin granmoun, se yon granmoun mwen ye. Men lè w ap gade ti nèg la, se yon ti bagay ou wè w te ka manje avèk kirdan. Touswit aprè li fin mete single Old Town Road lan deyò an, li wè l ap fè siksè, li gen dè milyon views, moun ap pede kounye a a book li pou pwogram. Yon rapè, li se yon singer, li se chantè, li ekriven an menm tan, ok, li ekri chante l pou kont li, li rap epi li chante. Se yon timoun ki boure de talan. Ebyen li wè moun kòmanse ap book, ap book avèk, ap book li. M pa pral di se paske li vin gen fè siksè nan mizik la ki fè li vin tounen jan l tounen an. Men li te gen dwa genyen nan san l, men moun poko janm konnen. Ebyen li deside pou li sòti nan klozèt. Gason pa gason vre. Ou ka imajine w? Li pa gason vre. Lè l resi sòti nan klozèt, gen anpil moun ki desi, anpil moun desi de li, men mwen menm m di, oh, ok. Yon timoun konsa, lè w ap gade yon bèl gason avec un corps de rêve. Corps de rêve. You see what I mean? Timoun nan jenerasyon li, se si ke yo ranje kò yo pou y al gen yon bon gason konsa nan vi yo, pou yo fè vi yo, pou yo fè pitit, pou yo bati. Se pa sa gason an gen nan tèt li, cheri. Se pa sa gason an gen nan tèt li. Gason an li menm, se afè fanm ni l ap regle. Li soti nan klozèt lan, li fè moun konnen ke li masisi, dakò avè li, e gen moun tou ki aksepte avèk desizyon li, nou pa gen anyen n ka fè, se desizyon pa l. Konparezon avèk lòt Nas lan, paske gen yon lòt atis ki rele Nas. Gen moun k ap di, nou gen Nas, e ou menm ou gen Nas pa w lan, sa pa w la se Lil Nas, men nou menm nou gen Nas pa nou. Sa se moun ki pa vrèman vle rantre, ki pa vle gen anyen a wè avèk Lil Nas, paske yo pa satisfè, yo pa fyè de sa Lil Nas vin devni an. Ou wè kote m vle ale a? So, gen ti nuance antre Black American k ap di w sa, men Nas pa mwen an, ou menm ou gen Nas pa w. Ok? Si nou ka tande yon ti bri nan background nan, se it's my baby. Se ti pitit mwen an k ap fè bri, nou konnen, lè w gen timoun se konsa. Ebyen se konsa pawòl yo ye, pawòl lan pi kòmanse pale, gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan, gen moun ki still vle sipòte l. Pandan moun ap pale anpil lan, se pandan tou l ap fè plis kòb, li vin gen plis popilarite. Ebyen kounye a, rezon ki fè jodi an la a nou pral nou rive sou Lil Nas pou nou pale de li, se yon foto nou wè ki sou nèt la ki tout kote. Ou ka wè ke mesye a li ansent. Mesye a gwo vant. Èske misye gwo vant vre? Èske l ka ansent? Èske l posib pou l ansent? No. No, mesye an pa ansent, m wè gen anpil moun ap kesyone, sitou pou nou menm ki ayisyen, dèfwa lè nou wè yon bagay nou pa konn sa l ye nou kouri al kòmante anba li sou Facebook. Mwen Baz pa yon transgender, li pa gen rezon. On sèl fason li te ka ansent, sof si ke li te yon fi, ok, li te yon fi, epi li te an transfòmasyon pou l te tounen yon gason, ok, li pa yon trans. Se sèl fason sa l te ka ansent. Men afè, li fèt gason, malgre li gay, men li pa ka ansent. M jis vle fè nou konnen ke Lil Nas pa ka ansent. Nou mèt ap korije Bondye tou sa nan yon seri de bagay, men se pa tout bagay ke nou ka korije Bondye ladan li. Lil Nas pa ansent, sa se li enposib, paske li pat yon fi deja. Se si l te yon fi, li te nan pwosès pou l te vin yon gason kòm yon trans, men li pa yon trans, ok? Li pa yon transseksyèl, li sèlman yon omoseksyèl, so li enposib pou Lil Nas ansent. Ok? Ebyen vant sa ou wè a, li pa yon bon vant, ok? Se yon photoshoot, se jis se album li ke l ap prepare. Se pou rezon sa ki fè ou wè tout pale anpil sa, se jis pou l ka anonse album li ki pral sòti trè byento. Èske ou wè taktik lan? Ou wè kisa l fè? Li met entènèt lan cho, tout moun ap pale de li, ou ka wè tout foto yo, foto ansent, li kage, li sou do, li bò pisin, li an ble, li bagay, patati patata. Leonard chofe entènèt lan, sa se taktik li, li menm pou lè l mete album li an deyò, ok, pou album nan sold out. Se tant l ap fè pale de li, tant l ap gen popilarite. Nou te jis pote yon ti rektifikasyon pou moun ki panse ke Lil Nas ansent yo. Li enposib, li pa ka ansent. Ok, so si w poko abòne ak chanèl lan, pa bliye pou abòne ak chanèl lan, ba nou yon like, e kòmante, di mwen sa w panse, èske w te pran nan sa lè w te wè vide, lè w te wè foto nan lari, èske w te panse Lil Nas ansent? Ya, èske w te panse Lil Nas ansent vre? Ale, so, m ap di w bye, n ap wè nan yon lòt videyo, bye!